Depi maten, depi maten m gon randevou a nèg la menn pou l pote 3 mò ban mwen menn. La nèg la pa janm pase wè, m pot bagay yo ban m menn. La, gen yon moun la ki gen randevou avè m la, bezwen 3 zonbi pou l met nan yon jaden. E tandiske m gen kòb nan men misye. Li pa janm pot zonbi yo ban m. Kounya la moun ap plede rele m pou mò, kounya m pa ka jwenn mò yo pou m bay. Wè. Ou pa janm wè. Ou pa janm wè. Kounya m pa konn sa m pral di moun yo la. Ban m al chofe pens mwen. M gen tout travay mwen m fè nan lakou m, m pral chofe pens mwen, m wè sa m a fè mwen. Demen pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou. Piga ou gaspiye tan. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou pa di ou pa gen tan. Mesye dam e mesye, m te konn pran fidèl yo, m pa fè sa ankò kounye a m chanje. Chanje lavi nou. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Pa di ou pa gen tan, demen se ka pou ou, piga w gaspiye di. Lavi sa pa fasil la, paske li nan nesesite l anpil. Woy fout! Ki lè w pa wè sa k nan baryè a la pastè? Non pastè, emisyon nou sa fò n bay levanjil la. Pastè, wè pastè, m pa konseye w antre anndan lakou sa pastè. Mwen m pa pè non, non mwen, poukisa m gen sa nan menm? Pastè! Poukisa m gen? M pa konseye w antre nan lakou, pa fè sa. Mouchwa wi, lwa wi. Ou kapab an ale, mwen m prale mwen. Se pa yon bòkon la pou yon gran kanmenm wi pastè. An ale. M resi jwenn yon zonbi ki pikem fò mesye. M pa konn jan zonbi sa mesye. Bal ka pa bon nan menm la menm mesye. Gèt, m kwè m tout jan de moun sa yo pa mennen yo lakay mwen. Depi moun nan te mouri, te legliz li mouri, pa mennen moun sa yo lakay mwen. Sa w panse a e pa sa, sa w panse a e pa sa. Kòman sa m panse a e pa sa? Bon m gen kòb 3 zonbi nan men w deja, ou pa janm pote yo ban mwen. Sa w panse a e pa sa. Pa di m sa fout.